up guys, mwen back again pou yon nouvo videyo. Mwen swete ke ou menm ansanm avèk fanmi ou trè byen e n ap kontinye pran mezi de prekosyon pou n pa trape e pwopaje kowonaviris la. Jodi a mwen vin pale n de yonn nan meyè niche parfum ki a la baz de tabak ki genyen sou mache an. Non li se Red Tobacco by Mancera. Avan ke mwen al pale w plis de parfum sa, si ou pako abone a chanèl lan, m ap envite w fè sa kounye a. E pa bliye kite yon like avèk yon kòmantè anba videyo an pou di m ki parfum ke w renmen e ki parfum ke w ta renmen ke mwen review sou chanèl lan. Sezon fall se meyè sezon pou yon moun mete parfum ki a la baz de oud, leather ansanm avèk tabak. Genyen anpil bon parfum sou mache an la aktyèlman la ki a la baz de tabak. Ou ka pran Kylal by Parfums de Marly, genyen Tom Ford Tobacco Vanille, and then epi ou genyen Red Tobacco ke m pral review pou nou jodi an de Mancera. Red Tobacco soti nan ane 2017 e not ke yo itilize pou fè parfum sa se cinnamon, oud, saffron, nutmeg, green apple, white pear, patchouli, jasmine, tobacco, vanilla, Haitian vetiver, and white musk. Parfum sa vini nan yon bwat nwa ki ekri Red Tobacco Eau de Parfum Mancera. Vrèman boutèy lan, li nan ti pake sa. So, se yon ti pake ki, you know, ki gen koulè ò, ki gen yon pakèt ti M ladan li sou li, ki byen si ki siyifi Mancera. Epi, parfum an ki nan yon boutèy wouj ki prèske gen menm, you know, logo ke ki te sou bwat lan, ki ekri Red Tobacco Mancera Eau de Parfum. Yeah, so, yon vrèman boutèy ki vrèman nice. Parfum sa, se yon parfum ki trè modèn e ki klasik. So, m toujou tann lè li nan sezon, lè li kòmanse fè frèt pou mwen mete jan de parfum ki fèt avèk not tankou leather, tabak, oud, nutmeg, paske yo vrèman strong e yo suit moman fredi yo pi byen. Se pa yon parfum ke w sipoze mete lè li fè cho, tankou nan spring avèk summer. So, paske li twò strong e w ap overwhelm moun ki bò kote w. Red Tobacco se yon parfum ki vrèman dire, long, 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 long lasting. Se ke l ap ba ou apeprè 10 a 12 è de tan ke w ap pran sant li san rete sou ou. So, eksperyans ke mwen fè ansanm avèk parfum sa dènyèman lè mwen mete li, malgre ke m te gentan fin fè tout jounen an ansanm avèk parfum an sou mwen, next day lè mwen leve, m al pran sant mayo an, sant lan te toujou la. E malgre ke mwen te lave mayo an, lè mwen pran sant li toujou, so, sant parfum an te toujou nan mayo an. Se ke se yon parfum ki vrèman, vrèman, vrèman long lasting. Si w se yon moun ki renmen jan de parfum ki strong e ki long lasting e ki fèt avèk jan de not sa yo tankou tabak, nutmeg, oud, et cetera. So, mwen sijere w tcheke parfum sa, paske ou ta sipoze renmen. Pou mwen menm, m panse ke ou ta sipoze mete parfum sa dress up. Li yon ti kras twò klasik pou mete l avèk ti sandal, avèk ti mayo, et cetera. So, lè w ap mete l, m sijere ke w yon ti kras dress up pou l ka match ansanm avèk sant ke parfum sa provide la. So, se tout sa ke mwen te genyen pou di de Red Tobacco jodi an. So, semèn sa, li kòmanse fè frèt nan Florida. So, m ap mete parfum sa souvan, epi pou mwen ka fè de eksperyans ansanm avèk li. So, trè pwochènman, m ap fè yon lòt review e pou mwen di nou plis de parfum sa. So, pa bliye, ankò, ou menm ki pako abone a chanèl lan, m ap envite w fè sa kounya. Kite yon kòmantè, like videyo an, e pa bliye klike sou notification bell lan tou pou w ka konnen lè mwen pibliye yon nouvo videyo. Peace.